Zanmi mwen yo, bonjou, bonswa e osi byenvini ou sou chanèl Info Voyage TV. Nou vini pou nou kapab pataje ansanm avè w yon enfòmasyon enpòtan ki se yon nòt ke OIM fè soti ankò jodi a ki se 22 out 2024 la. Ebyen zanmi m, ou menm ki apèn rive sou chanèl la, nou swete w byenvini e abòne avèk chanèl la epi bay yon like. Ou menm ki deja abòne avèk nou, nou remèsye w. Kontinye pataje videyo yo epi bay yon like, ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse. Alò zanmi m, kòman sa ye? Depi mwa ki sot pase yo, OIM nan te di ke li pral bay randevou an liy. E te gen anpil moun ki te gen pou te depoze, yo te depoze. Ebyen, li te di annapre li gen pou l kapab vini avèk nouvo dat pou randevou an liy yo. Men, jodi a ki se 22 out 2024 la, lè n ap swiv nòt sa a OIM fè soti a, e se yon nòt pou mwen menm ki konfouz. Paske sa k fè se yon nòt ki konfouz li ye, e OIM pa di mi jou mi lè. E li pa di si li pral pibliye yon nouvo nòt ankò. Se senpleman li vini avèk yon lòt fason ke li di randevou a pral tonbe. Moun ki te gen pou pran viza, randevou pou viza imanitè, y ap kapab pran randevou. Osi moun regwoupman familyal ki se VITEM 11 ap kapab pran randevou tou. Men li di trè byento. Men trè byento sa, nou pa konnen se te aswè a, nou pa konnen se te demen vandredi, nou pa konnen se te semèn pwochèn. Men se pa sa nou t ap atann. Paske OIM te deja di li pral bay yon nouvo dat pou randevou an liy yo. Anpil moun, men mwen menm jodi a m panse nòt sa a li t ap soti avèk jou e lè randevou a pral disponib sou sistèm an liy lan. Men sèl sa OIM di ke li fè konnen fòk ou gen yon adrès imèl ki valid, fòk ou gen yon imèl ki valid, sa tout moun te deja konnen l, ou konprann. Sanble fason jan sistèm nan te ye nan mwa janvye a, yo pral chanje sistèm nan. W ap gen pou kreye yon kont paske se sa OIM di. Ou gen pou gen yon imèl valid epi w ap gen pou kreye yon kont. Epi y ap voye enfòmasyon ba ou sou imèl la pou w kapab kontinye pran randevou a. Zanmi m sanble randevou nan OIM pa t fasil e li p ap janm ka fasil ankò zanmi m. Nou konnen gen anpil moun, anpil zanmi nou k ap soufri pou randevou sa a. E nou te panse nòt sa jodi a ki OIM fè soti a li te soti avèk yon dat espesyal oubyen yon jou tout moun ka kapab rete veye menm jan yo te fè l nan mwa janvye a pou nou te kapab pran yon grenn randevou. Men li senpleman di randevou an liy yo pral ouvè. Men li pa di ki jou ki lè. Nan sans sa, ou menm ki bezwen yon grenn randevou, kisa w kapab fè nan moman sa? Ou pa konn ki jou, ou pa konn ki lè. Èske w ka fè tout jounen devan yon konpitè, ou ka fè tout lannwit devan yon konpitè? Oubyen èske demen vandredi k ap 23 out la, OIM pral fè soti yon lòt nòt pou y bay jou a, pou y bay lè a? Mwen pèsonèlman, zanmi Enfo Vwayaj TV yo k ap koute m, Ayiti se yon ti peyi espesyal. Mwen pou mwen menm m santi OIM kapab vle jwe avèk imigran ayisyen yo ki bezwen retire kò yo nan peyi Dayiti, nan peyi Dayiti ki pa bay moun aksè de viv. Menm si w ta gen kòb ou p ap kapab viv nan peyi Dayiti. Yo kreye tout mwayen pou pa viv nan peyi Dayiti. Alò, si OIM li menm vle bay randevou a, li ta sipoze, jan l te konn li te fè l nan mwa janvye a, li ta sipoze di, men jou, mi lè. Men la li di, li pral ouvri sistèm randevou an liy nan, men li pa bay jou, li pa bay lè. Sèlman li di biwo a rete ouvri. Nou konnen biwo a ouvri de 8 è jiska 3 zè dan laprèmidi. Men, sa nou deja konnen l, biwo a te toujou ouvri 8 è nan maten jiska 3 zè dan laprèmidi. Sa se pa nesesè, se pa sifi, sa se pa sa nou t ap tann. Nou t ap tann ke lè nòt la soti jan li soti jodi a, li te sipoze genyen jou a avèk lè a ke randevou a pral disponib. Li pa t menm bezwen bay lè a, men li ta sipoze di mi jou nan jou nan semèn nan randevou yo pral disponib an lin. Alò ou menm ki bezwen yon grenn randevou, ou kon piske w konnen jou a, ou ta leve bonè pou veye l jan n abitye, jan l abitye fèt, jan n abitye fè l leve bonè veye yon grenn randevou pou viza imanitè. Alò, sa ki enpòtan nan nòt la ke li fè soti a, e moun regwoupman familyal yo tou, w ap kapab gen aksè pou pran, ou konprann, yon moun ki te gen difikilte pou voye imèl. Kounye a, si yo ouvri randevou a vrèman nan lè OIM vle ouvri la, moun ki gen aksè pou pran, w ap ka pran ni pou viza imanitè, w ap ka pran ni pou regwoupman familyal. Alò zanmi m, ebyen, sa nou ta swete si Papa Bondye vle ke Si OIM ta vle bay randevou a vre, li ta kapab pèmèt apati de demen vandredi li pibliye lè a oubyen jou a. Se te demen vandredi oubyen semèn k ap vini. Men si l kite l konsa, li di li pral disponib, sètike zanmi m, chak moun ki bezwen yon grenn randevou, ou gen pou w pèdi nwit ou, ou gen pou w pèdi jounen w. Paske gen anpil moun ki gen aktivite yo, se pa sèl veye randevou a. Alò m wè ke OIM vle mete nou nan tèt chaje pou n pa dòmi. Alò zanmi m, konsèy pa m pou ou se veye, ann atandan n ap priye Bondye, petèt OIM kapab bay yon lòt nòt ankò pou li ta di mi jou a. Men si l kite li konsa zanmi m, mwen konnen gen anpil nèg ki pral, ki p ap dòmi e k ap fè jounen yo, nwit yo sou konpitè. Si se konsa w ka fè l, rete veye, petèt Bondye kapab fè w pran yon grenn randevou, paske OIM di sistèm nan pral ouvri pou pran randevou. Se senpleman mwen menm avè w nou pa konnen ni jou, ni lè ke li di sistèm nan pral ouvri. Alò zanmi m, se tout ti detay sa yo, ti dyalòg sa yo nou te vin fè ansanm avè w sou nòt OIM te fè soti a. Ou menm ki bezwen pran yon grenn randevou, chèche kreye yon imèl ou, epi eseye wè si imèl la valide tou. Lè w fin kreye imèl la, w ap eseye voye yon mesaj pou li pou wè si mesaj la antre. Epi, si w pa ka fè sa tou, ou mèt antre an kontak avèk nou, n ap kapab ede w nan mezi ki posib pou si pa ka li ta lage randevou a, vrèman li ta ouvri sistèm nan, e ou menm ki bezwen yon grenn randevou pou viza imanitè oubyen regwoupman familyal, Bondye te ka fè w pran l. Ebyen, se tout ti enfòmasyon sa yo nou t ap pataje ansanm avè w. N ap mande w pou w abòne, pataje, paske se yonn nan fason w kapab ede nou, se abòne avèk chanèl la epi bay yon like, se pa sèlman abòne. Men bay yon like e pataje videyo a pou anpil zanmi kapab rete konekte ansanm avèk nou, anpil zanmi pa w, fanmi pa w kapab jwenn videyo a, yo kapab ansanm ansanm nou kapab rete konekte epi tout enfòmasyon ki genyen pou wè avèk randevou viza vwayaj, n ap pataje l pou ou sou chanèl sa a. Ebyen se tout sa nou te vin di w sou chanèl la, ebyen rete nan de bra papa Bondye, nou kapab rekwaze ankò nan yon pwochen videyo.